Nou pa pral met nan bè nan bouch li. Apati de semèn pwochèn, pa gen bè k pral met nan bouch Léon Charles. Se pou Léon Charles degaje l, jwenn avèk nèg ki nan tèt lame a, pou yo bay Matisan klè kou klèwòz pou moun pase kòrèktamente. Epi gen swivi an pèmanans pou tout komisarya. Bon, m dekrete la pèmanans. Jodi an ki jou? Jodi lendi 26 jiyè 2021, si m wè yon kadna nan yon komisarya la, Léon Charles antrave avè m. Si m pase, apati de semèn k ap vin la, m ta pase m manke wè yon kadna nan yon komisarya nan depatman Lwès la, Léon Charles, w ap pèdi djòb la, m ap fè w pèdi djòb la. Sa m klè sou sa. Fò w pase Site Solèy. Sa vle di ke fòk peyi a ouvè total kapital sou tout etandi teritwa pou tout moun al nan aktivite yo san grate tèt. San grate tèt. Ou dakò avè m, Gary? Wi. Sa vle di ke, men chak chèk nèg sa yo touche la, n ap tounen yon ti landeng nan bengonn yo. Fwa sa a, n ap fè 18 jwisè sa yo travay pou kòb la. Nou klè sou sa, wi? Ou pa deside? Non, nou prale. Ou pa anvi al Jakmèl? Nou nan batay. Ou pa deside? Ou pa anvi al Okay ou menm? Enben, nou pral fè nèg yo travay. Nou pral fè nèg, nou pral mande finans menm pou bloke chèk nèg la. Se yon nèg ou mande betize w ap vin betize la. Vin pran kòtèy machin ranse nan figi moun la, nou p ap asepte sa nan men w. Ou wè 18 jwisè sa yo, e sou yo n ap trase yon egzanp nan peyi a. E sou yo n ap trase yon egzanp nan peyi a. Dè lendi pou tout kadna retire nan tout komisarya nèt, epi pou tout polisye nan tout komisarya san distenksyon okin. Sinon n ap mande demisyon Léon Charles. Menm nan Gran Ravin. Yeah. Gran Ravin tout kote, san distenksyon. San distenksyon. E n ap mande demisyon, fò yo ban nou demisyon an. Sa vle di, koute, yon nèg ap manje yon goud peyi a la, semèn sa la, n ap fè w travay pou li. N ap fè w travay pou peyi a. Sa vle di ke, pa gen tan pou, pa gen tan pou ranse la, pa gen tan pou betize la, pa gen tan pou fè show off la. Nou poko ka di yo se des jouisseurs, donk se jan yo pral travay, ki rezilta yo pral bay, se aksyon yo. Ki pral fè nou mete yo nan kategori jouisseur ou pa. Gen 4 moun ki te briye pa prezans yo nan seremoni an la. E Notè Gabo voye son a tout imaj Palaso pou nou. Nèg ou wè k t ap kriye, dlo pa t janm sot nan je l, li t ap kriye a, ak kostim sou dèyè, Leyogàn li sòti Palaso, son sa fò yo voye l pou nou. E voye son go out Asalòs la pou nou. Voye Asalòs la pou nou. Voye Asalòs pou nou. Epi, n ap bezwen yon ti imaj Shabba tou. Yon ti imaj Shabba ap fè nou byen. Poukisa Shabba? N ap pran Shabba, n ap pran Shabba tou, n ap pran imaj Shabba, e n ap pran Mòy. N ap pran Moyiz Janchal. E Shabba se sou soulye l nou pral. Sa soulye a te genyen? N ap rale yon zoom pou n wè si sa n wè a e sa. Epi Moyiz, kòl la te twò kout nan kou. Bon, konbyen menm? E gen 4 moun la, nou pral fè imaj avè yo nan jounal tout peyi a maten. Ou gen yon bagay ou t ap ouvri? Notè Gabo voye Palaso a pou nou. Wi, nou n ap chèche foto la, nou pa wè li. Ya. E foto Bob se n ap chèche la, nou pa wè li. Foto m, pou fè kisa? Kòm moun ki te prezan nan seremoni an. Deplasman m sè dènye jou. Se pa yon jwèt li ye non. Se pa yon jwèt. Wi, men w te konn sa. Ou te konn sa lè w t ap anonse w ap E maten an ou konn sa. M poko menm fin esplike w. Tande. Ben pou sa n ap fè kout volan sa sou mwen. M ap pral di w yon bagay. Si m manke antre nan seremoni an, m kraze fineray la. Anpil moun sa yo k ap rele. Ou te ret nan mòg la. Anpil moun sa yo k ap rele viv Bob ap rele m moute m. Paske m ap pral di w yon bagay, wè, m gon chapo ba pou manman animal. Medam, m te gentan fè ti pale avè nou, m te fè ti pale avè nou, si e pa t 2 jou dèy yo, lè konsa machin nan t ap gentan nan lakou a la. Ki kout volan l fè la? Sa vle di ke medam sa yo, medam sa yo gen fanm nan fanm. Yo wè moun Okap, e pa moun ou jwe avè yo. Mesye, moun Okap gon lanmou pou nou bay anraje. Si m ta pran pil moun sa yo, jan y ap kriye viv mwen, yo t ap panse kraze epe yo peye m vin kraze bay. An ou wè yo, ou pale ak yo. Yo bliye si te gen antèman, se mwen wi. Tout zye fikse wi. Si m manke al antre nan foul la, se pa yon tèt chaje. Nan mòg lan. Sa vle di ke, sa vle di deplasman mwen, epi bon, e dènyè fwa m ap anonse deplasman m lè m ap fè l. Sa m te oblije di l. Pou sa m wè, m pa nan anonse lè m pral yon kote ankò. M pa nan anonse lè m pa konprann moun yo. Moun yo gon lanmou m gon bagay anraje. Nou menm nou gon reflèks pou jounalis ki ap travay Pòtoprens yo, lè nou ale an pwovens, premye kontak nou se korespondan nou. Ou sonje lè m te konn al Jakmèl, ou sonje Guerrier? Wi, wi, wi. Se ou m rele, se ou k mennen m nan otèl, se ou k viv avè m, ou k mennen m manje. Sa e moun ki deplase Pòtoprens pa gon goud nan goud. Bon, men, se jis moun ki pa konn kote otèl ye. Non, men, moun k ap al chèche kay korespondan pou yo dòmi. Men, antouka. Men, pa gen moun m fè konfyans. Antouka. Se yon bagay espesyal m fè deplasman espesyal. Antouka, yon korespondan se yon konfrè. Wi, bon, se yon minimòm. Pa koutwazi, pa prensip, korespondan m la. Seremoni yo pa menm. An nou al pale avèk korespondan nou, Donald. Donald, m pa pral mande w si w te wè Bob se, men. Donald pa bezwen wè m. M ap pral di w yon ti bagay. Tande, tande sa m ap di w la. Mesye, nou timoun toujou. Espirityalis lan, ou pa wè l menm jan tout lòt moun wè l. Dakò? Titit gen de deplasman l konn fè. Li la, ou pa janm konn si l la. Si l vle fè konnen l la, l la. M se yon espirityalis, mèt la. Ou konprann sa mwen di w lan? Donald pa ka di si l te wè Bob se pandan ke Donald pa konn ki koulè kostim ki te sou prezidan yo t ap antere a. Ou konprann sa m di w lan? Sa vle di ke. Men w pa t ap antere tou, ou menm. Ah non! Sa vle di ke m te dans l'ombre. M te dans l'ombre. Donald. An kalite de spiritualiste. Donald. M ap swiv tout bagay, m ap gade tout bagay. E gen bagay m ka di w ke mwen wè, Donald pa janm ka wè l, e p ap janm ka wè l. Ou konprann sa m di w la? Donald, genyen diskou yo, gen moun ki te la, genyen vyolans tou swit aprè fineray la. Donk ou menm ki se korespondan pèmanan nou, donk ou kapab fè yon rezime pou nou de kòman fineray prezidan Jovenel Moïse dewoule wikenn nan nan dezyèm vil peyi a. Bonjour Pierre Ronel, bonjour Guerrier, bonjour Bob C, bonjour auditeurs et internautes Radio Caraïbes yo. Ebyen, fineray chèf leta Jovenel Moïse, li menm li chante vandredi 23 jiyè, tankou tout moun te konnen an. Ebyen, fineray la li menm, li te depi anvan menm li te kòmanse, te gentan kèlke jou avan, te genyen grann panik nan vil Kap Ayisyen. Men se de panik de jou an jou ki te vin ap pran plis, m kab di anplè, sitou mèkredi 21 jiyè, avèk prezans Léon Charles nan vil Kap Ayisyen, notaman nan delegasyon Nò a. Men nan jedi ankò, nan lòt aktivite ki te genyen, e kòlè a te plis grandisant. Byen, nan vandredi, enben, vil la li menm li te leve trè kalm kèlke zè avan fineray la, men tansyon an te toujou la. Ozanviwon de 7 è 20, kadav chèf leta te gentan ekspoze sou esplanad ki te rezève pou sa, men depi lè sa tou te gen anpil emosyon nan espas la, ki te, antouka n ap raple fineray la li menm li te chante Madlin, non lwen vil Kap Ayisyen, nan rezidans fanmi nan. Byen, depi nan maten, te gentan gen emosyon, te gentan gen sou vizaj yo, nou te ka remake endinyasyon, fristrasyon, kòlè. Ebyen, ofiremezi gen yon seri de pèsonalite ki ap rantre nan espas la, lakòlè a li menm li te vizib, vizib, tout endinyasyon yo te gentan, tout moun te kapab wè yo. Genyen sitou plis moun ki te atire atansyon moun, ki te objè de tout kritik, de tout ensilt, se DG pnh la, Léon Charles. Ebyen, lè Léon Charles li menm li te rive nan espas la, sitwayen, donk majistra, vis delege, kazèk, e patizan, senpatizan prezidan Jovenel Moïse, yo te vrèman, vrèman, vrèman anraje, yo te, se kòmsi pa te gen okenn pwotokòl ki te lye avèk pati yo, anpil, anpil pawòl piman bouk te lanse kont DG Léon Charles. Donk, DG Léon Charles te prèske rive nan menm moman avèk Moïse Jean Charles. Ebyen, se pandan ke Moïse, laprès te gentan kouvri li, otomatikman Léon Charles li menm, tout moun wè li ap rantre tou nan espas la. Bon, tout jounalis, tout militan, tout moun te oblije rale soti sou Moïse Jean Charles pou t al fokis sou Léon Charles. Ebyen, donk la, ofiramezi delegasyon te vin ap rive, se menm moman sa tou, jèn gason, jèn fanm ap kriye, pa t ka kenbe dlo nan je yo. Lè madam Martine Moïse avèk pitit prezidan defen an ap rantre ankò, se te konstènasyon, se te anpil kriye. Donk, ozanviwon de 10 è, seremoni an li menm li te vin demare avèk selebran prensipal la, Pè Robert Charles, ki te soti Fort Lauderdale, ki nan legliz, se kire legliz Sen Kleman. Ebyen, seremoni an te vin dewoule. Men tout pandan seremoni an ap dewoule, ebyen, te toujou gen de moun k ap kriye, te toujou gen moun ki te ap lanse de pawòl vrèman, tankou jan nou di a, ostil, piman bouk a, nan direksyon tribin kote Léon Charles, manm gouvènman an, kò diplomatik lan li menm li te ye a. Tribin sa a te sitiye nan pati sidès lakou an, tou prè tribin kote fanmi nan li menm li te ye a, Pierre Ronel. Fineray Jovenel Moïse la etone de moun ki ap raple yo pandan 3 dènye ane sa yo prezidan Jovenel pat janm rive Vètyè 18 novanm paske li te enposib akoz de mouvman ki te konn genyen kont li. Èske se d'un kou moun yo eksprime tout solidarite sa a prezidan Jovenel Moïse oubyen prezidan Jovenel Moïse te toujou gon baz de fidèl, de moun ki pwòch li, ki revandike yo de patizan Jovenel nan vil Okap Ayisyen? Wi, wi, genyen de moun ki toujou revandike yo de Jovenel Moïse. Bon, se gen moun. Men se vre nou pa ka di, pa egzanp, kontrèman a lòt prezidan ki konn moute, pa egzanp Jean Bertrand Aristide, ou ta kab di gen de katye, se katye se pouvwa. Pa te gen sa avèk Jovenel Moïse, pou sa ke nou menm nou kapab di. Pa te gen yon katye ou te ka di se baz prezidan an. Men li te gen moun. Men Pierre Ronel, sa ki plis choke a, ou konn moun nan Nò, moun nan Kap Ayisyen, donk nou, moun yo, yo solidè youn ak lòt. Yo, menm si wè yo gen nenpòt pwoblèm, men gen de bagay tou yo p ap dakò pou ki rive yon frè yo, yon sè yo. Donk lanmò prezidan Jovenel Moïse lan, se li menm ki te estomake, ki endinye, ki revòlte yon pakèt moun. E yo vin konprann ke Jovenel Moïse pa mouri konsa konsa. Donk jan l mouri a, donk se sa ki te vin plis estomake dè moun. E nou li sou rezo sosyal, nou tande nan laprès, gen dè moun nou te konnen ki pa te ap, kòman, ki te ap sipòte Jovenel Moïse. Men lanmò a, li menm, lanmò a estomake yo. E anndan fineray la, mwen te remake prezans plizyè militan pitit Desalin. Bon, nòmalman, se vre, e Moïse Jean Charles te la, se nòmal t ap genyen dèyè do li dè militan, men dè moun ke nou konnen ki pa te janm nan danse kole avèk Jovenel Moïse, men lanmò a li menm li revòlte anpil nan yo, e yo vin konprann ke se yon batay Okap, Nò avèk Sid. Bon, se konsa ke yo vin konprann li, ki fè ke anpil nan yo te vin revòlte. E pandan tout fineray la, katouch t ap tire, e te menm gen gaz lakrimojèn ki te bay nan espas la, kawotchou t ap boule sou wout nasyonal la, sou lari an, pandan ke menm fineray la t ap dewoule. E se menm moman sa tou, depi bò 10 è 45 yo, lè kòmanse gaz lakrimojèn nan li menm, gen anpil moun ki te nan lakou a pi devan ki gentan ap repliye. Ebyen, se menm moman sa tou delegasyon amerikèn e kanadyèn ki te apèn rive, aprè yon 10, 15 minit, yo te vire do yo, yo ale, yo kite espas la. Ebyen, tansyon an ozanviwon nan paraj la, ebyen, li te gentan ap monte e menm kawotchou te gentan ap boule nan rantre prensipal la, tout bò 10 è, ann di 45 minit aprè fineray la, li menm, li te kòmanse. Us, èske ou konfime pou nou enfòmasyon sa a, otèl lan, otèl sa gen rapò avèk kote direktè jeneral AI Lapolis Nasyonal la te desann nan? Èske se yon enfòmasyon konfime? Epi di nou, kòman Okap, sitwayen Okap ayisyen yo akeyi nouvèl e brigandaj sa ki fèt nan Vale yo Kanèz, lè nou konnen kisa enstitisyon sa yo reprezante nan yon vil tankou Okap Ayisyen, ki fè bote vil lan, epi pou nèg antre al piye l konsa. Kouman Okap, kouman nouvèl sa, kouman Okap jere nouvèl sa? Bon, premyè, m ap di sou otèl la, bon, mwen menm m pa konnen nan ki otèl e chèf DG PNH la te ye, paske depi wikenn nan la, nou, bon, n ap chèche, nou pa konn ki kote. Paske sèlman nan vandredi swa, non, non, jedi swa, jedi ki te 22 jiyè, te gen yon seremoni kote anpil moun nan kominote a t ap pase salye madam premyè dam nan, te gen, m kapab di yon sòt de veye de priyè ki t ap fèt. Ebyen, se menm moman an, te gen yon konfrè Pòtoprens, nan lòt medya ki te rele m, ki t ap mande m èske se vre DG Léon Charles mouri, yo aprann ke yo asasinen l Okap. Donk, menm pandan ke konfrè a li menm l ap mande m enfòmasyon sa jedi swa, aprè seremoni, m kab di veye de priyè ki ta fèt pou prezidan an, se menm moman an Léon Charles li menm l ap rantre avèk yon fòt eskòt sekirite. Yo te vrèman agresif anvè jounalis, yo t ap bouskile jounalis. Donk, daprè enfòmasyon, otèl nan ri 24 la, li menm li te desann. Donk, mwen menm, donk, m pa konn si gen lòt otèl, fò l te de pasaj. Donald, paske sa Bob ap fè referans lan, se videyo sa k ap sikile a, e ke moun yo di se otèl kote Léon Charles te desann Okap lan ke yo boule. Men enfòmasyon ke m genyen e n te pataje l nan jounal lan, se plaj yon sèten Corventon nan Monwi ki te boule, donk kay ki te sou espas lan yo boule, e misye genyen, m kwè l arete nan kad dosye asasina prezidan repiblik lan. Donk se plaj sa a ke yo boule e moun yo fè l pase tankou se otèl kote Léon Charles te desann nan ki boule, men se pa sa enfòmasyon an. Donk se sa Bob te anvi fè referans pou te kapab bay presizyon pa rapò a videyo sa a k ap sikile a, Donald. E konsènan piyaj yo, Donald, kòman popilasyon an, kòman moun Okap pran nouvèl sa a? Bon, nòmalman genyen diferant entèpretasyon. E premyèman, bon, nòmalman depi nan jou fineray la, Bob C, m ap di w ke te gen dè otorite ki te ap kriye e ki te sou yon tribin ki te tou prè tribin kote Léon Charles te chita a, yo te trè klè nan pwent yo t ap voye. Yo te montre ke a non, li pa posib pou gon seri de moun milat ki an libète nan osite nan lanmò prezidan an, men ki pa arete, ebyen yo pral pase a lak. Ebyen yo te di yo pral pase a lak. Donk, vil Kap-Ayisyen, gon gwoup moun ki kondane sa, ki kondane lefèt ke, bon, pandan ke tout moun ta vle pou peyi a gen anplwa, donk pou peyi a gen travay, epi pou se konsa y ap, moun ap atake biznis prive. Men gon gwoup moun tou ki estime ke yo, sa se yon leson yo sipoze bay menm pou montre ke yo vle pou prezidan bay jistis. E yo montre ke si te gen lòt enstitisyon konsa, yo t ap atake. Antouka, se diferan entèpretasyon. Gen moun ki pa opine ditou, men gen moun ki estime ke leson sa ki bay la, donk yo oblije ba li, fòk prezidan an jwenn jistis nenpòt fason an. Gen moun ki estime tou, yo pa t sipoze piye, men te ka sèlman mete dife. Donk se li entèprete divèseman nan mitan popilasyon an. Donk, e ou konnen tou pa rapò a zak piyaj ki fèt vandredi aprè fineray la, se la tou kòm jounalis nou te pase anpil, anfèt nou kapab di anpil move moman, anpil brimad kote ke nou te oblije al kache lakay moun nan zòn nan. Men lapolis nan komin Katye Monren, lapolis poze lapat sou yon dizèn de moun ki ta va patisipe nan piyaj nan Valerio Canez ki nan Madlin, ki sou komin Katye Monren. Canez ki piye nan okazyon an? Se sèlman Valerio Canez ki viktim de zak sa yo? Wi, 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 wi. Valerio Canez. Gon lòt magazen ki ankò Katye Monren, donk se MSC Plus, men li pa t gentan, daprè enfòmasyon ke nou menm nou jwenn, li pa t gentan atake. Te gen tantativ ki t ap fèt, men ta sanble ajan sekirite ki nan espas la ta va repouse tantativ sila yo. Donald Dorméus, kisa bilan vyolans yo ye, piske nou wè genyen machin ki ta boule e nou wè de imaj ki montre n moun ki blese ou ki mouri. Donk se de enfòmasyon ke nou verifye? Donk nou pa gen yon bilan presi, donk men nou konnen genyen machin, vit machin ki kraze tou, genyen, pa egzanp, gen delege depatmantal Nò a, Pierrot de Gaulle Augustin, donk ki te agrese fizikman. Donk vit machin li resevwa anpil kout wòch e menm, e bon, bandi sa menm pran zam ki te nan men li, se vandredi aprèmidi aprè fineray la nan rantre sid vil Kap Ayisyen, zòn Sent Filomèn. Donk genyen yon jèn gason tou nou aprann ki ta resevwa bal e nan menm zòn nan e ki te, e ta sanble se delege a ki ta tire l daprè sa, donk e sitwayen yo menm yo fè konnen. Donk gwoup moun ki te atake chèf leta se kòmsi yo menm, donk se an replik yo te vin kraze vit machin delege a. Bon, antouka, daprè nòt Sekretarya Jeneral Delegasyon Nò a li menm li mete deyò, li fè konnen ke se endividi non idantifye ki te atake machin delege a e ki menm pran revòlvè li. Donk, li menm mande lajistis pou mennen ankèt pou kapab twouve lotè zak sila. Donk, pa gen yon bilan. Pandan ke w te an Donald Germéus, ou te konstate prezans Claude Joseph e aktyèl premye minis lan Ariel Henry? Wi, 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 yo te chita nan menm kòt a kòt, nan menm premyè ranje, nan tribin ki te rezève pou manm gouvènman, pou palmantè, pou moun kò diplomatik, yo te chita kòt a kòt, mesye Claude Joseph ansanm avèk Ariel Henry. Si yo te pou kite vil lan, pa t gen kontraryete lè y ap kite? Wi, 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 te gen anpil kontraryete. Kontraryete. Moun, bon, an nou di antre gimè, moun ki te pi entelijan yo menm, yo te gentan kite espas la avan lè. Men nou menm kòm jounalis, bon, ou konnen nou te oblije bat pou n kite espas la an dènye, sitou ale kot nan mozole, bon, kote yo te fè pou te depoze kò chèf leta a, nou te di tout tan ke yo pa t deplase kò chèf leta a sou esplanad la, nou pa t ap deplase. Se sa k fè ke nou te vin pran nan bon ti chalè tou, paske. Paske misyon jounalis la se swiv tout aktivite yo nèt, tout aktyalite. Ou menm ou te an misyon, ou te vin travay, kontrèman avèk mwen menm ki te an misyon espesyal. Tande non, e Germéus, nan pil non sa yo k ap sikile, èske laprès Okap konnen yo? Èske yo konn enplike nan move zak deja? Pa egzanp, gen Joseph Stevenson, 26 an, li abite Madlèn. Gen Wislin Philémon, 30 an, ki abite Trou du Nord. Gen Toussaint Guy, 40 an, ki abite Petite Anse. Gen Doricin Edito, 28 an, ki abite toujou Petite Anse. Gen Derne Volcy, 49 an, ki abite Sen Rafayèl. Gen Jean Jibenson, aje de 21 an, ki abite toujou Trou du Nord. Gen Wilfrid Altagiste, 35 an, ki abite Sent Sizàn. Gen Marseille Raphaël, 30 an, ki abite Trou du Nord. Gen Edouard Jodelin, ki gen 16 an, malerezman, ki abite Madlin, ki enplike nan zak sa yo. Donk, zak sa, se pa sèlman zak moun Okap, moun ki sot lòt kote, m wè Twou di Nò enplike seryezman nan vale yo Kanèz la. Se de moun près la konnen kòm moun ki enplike deja nan move zak? Non, sa m panse ke se lapolis ki kapab reponn a kesyon sa plis, yo konnen li gen dosye yo, men pou mwen menm kòm jounalis, se de anonim, se de moun ke nou wè non yo la pou la premyè fwa, donk se pa, antouka se pa moun ki te konn gen avi de rechèch dèyè do yo. Donk antouka lapolis nan konferans l ap gen pou bay sou sa, l a di nou, l a di nou plis sou sa. Èske yo te gen demele deja avèk lajistis? Se sa, se sa. Trè byen, trè byen. Bon travay Donald, PRR, Guerrier. E donk, n ap remèsye Donald ki fè yon kouvèti total kapital pou nou sou fineray Jovenel Moïse. Anpil moun ap kesyone absans yon seri de moun ki briye seryezman pa absans yo, men konsa tou gen de moun ki briye tou pa prezans yo nan seremoni finerè sa a ki t ap fèt vandredi 23 jen 2021 an nan dezyèm vil peyi a, Okap Ayisyen. Se okazyon kwè l ye la pou nou al wè youn nan moun ki te briye pa prezans li, dayè depi nan seremoni ki t ap fèt pou chèf leta a, donk nan Mupana, li te la, e l ateri nan dezyèm vil peyi a, Okap Ayisyen. Kontrèman avèk yon seri de moun k ap tann yon seri de moun ki ta sipoze reponn prezan nan seremoni sa a ke yo pa t wè, alòske gen de sitwayen pèsòn moun pa t sipoze, ki yo menm te reponn prezan nan seremoni sa a. Se yo n ap chèche la. Mèsi anpil avèk Notè Gabo, Notè Gabo ki li menm gentan voye kèk imaj pou nou. Sitwayen sa a ki li menm, enben, te tout moun konnen l sou non se Palaso. Palaso, se sa, Palaso. Chèche WhatsApp la pou nou. E donk, Wi, Palaso, ann pataje kèk moun ki te la, an atandan nou vini avèk yon seri de imaj ke popilasyon an ta renmen konn moun sa yo. Wi, korespondan nou di Premye Minis Ariel Henry te la, Claude Joseph, Rockfeller Vincent, Marie Greta Roy Clément, Jean Emmanuel Jacquet, selon enfòmasyon yo te la, DG OFATMA, Doktè Agabus, genyen delege depatman Nò lan avèk plizyè lòt majistra. Yo di n tou Evans Paul, KP, te la, nouvo minis touris lan te la, senatè Hervé Fourcand, DG OAVCT, DG Kenton Louis, ansyen PM Jacques Guy Lafontant te la, Magalie Habitant, e san n pa bliye senatè Moïse Jean Charles ke nou pa ka rive jwenn maten an, nou pa vle di poukisa, donk ki te prezan. Ki genlè tou rete nan Nò, ki genlè pase wikenn nan nan Nò. Wi, epi genyen, wi, DG lapolis lan ki te la, yo di nou senatè Nahoum Marcellus te la, e te genyen. Nou te wè Evans Paul, nou di sa? Wi, nou te di Evans Paul, e n ap eseye gade si n ta antre an kontak avèk li tou, ki te la. Men lòt moun ki pa t la, ansyen prezidan Michel Martelly pa t la e nou te anonse sa nan jounal lan. E li te fè yon tweet tou pou te esplike. Byen ke l pa antre an pwofondè pou bay rezon ke l pa la, tweet li an trè esplisit, ki di ke ki ta renmen la pou asiste l nan, donk, nan seremoni an, men malerezman, swa l pale de, li te esplike, wi, li te esplike de koz e ki fè ke l pa la. N a retounen sou tweet prezidan Michel Martelly an. DG ministè kominikasyon an, Calvin Cadet, DG Daniel Joseph, donk vreman te gen anpil moun men ki te prezan, men lòt remak yo fè se ansyen prezidan yo ki pa t la. Ki ankò an vi, ki pa reponn prezan. Menm jan tou pa gen okenn prezidan, talè, pa gen okenn prezidan tou an fonksyon, prezidan etranje ki te prezan nan fineray la. Nan fineray la. Wi. Klèje katolik la te absan tou, pa t gen okenn reprezantan vrèman legliz katolik. Non, men youn nan prezidan ki briye pa absans li, se Mèt Boniface Alexandre, avèk ekip ki t ap prepare referandòm, nouvèl konstitisyon an. Doktè, kòman il s'appelle déjà, tout moun t ap chèche, bon, petèt yo menm ya va esplike avèk nasyon an rezon plis ki fè ke yo pa t reponn prezan nan seremoni sa a. Donk, prete n PRR, kwè li la, nou pral envite. DG PM la te la, Ignace Saint-Fleur. Ignace Saint-Fleur, trè byen. Nou pral pale de aktè sa a ki se Palacio, Palacio ki soti Leyogàn, ki etone tout moun, ki etone tout moun, ki fè yon prèv de fidelite avèk la fanmi Moïse, Jovenel Moïse nan okazyon an, e ki pale nan non Leyogàn, e donk Palacio, donk ki briye pa prezans li nan seremoni sa, e n ap mande avèk konpè Mizuel pou l bay moun yo imaj Palacio nan seremoni sa o Kap Ayisyen, seremoni kote ke yo t ap rann dènye omaj ak chèf leta peyi a Jovenel Moïse. Pèp la avèw Tande w prezidan Woooooo. Map nan antèman de misye mezanmi. Wi map nan antèman. Se Leogane nou sot pou antèman m vini. Se moun Leogane mwen prezidan fè anpil Leogane li fè wout Dabòn nan. Li fè wout Sayira avè depite Hyppolite. Dezyèm manda pou depite Hyppolite pou Leogane. Ebyen son batay nap mennen. Epi lè yo pran konsiy phtk men sou yo pa phtk vre se pwòp yo e pòch yo yap defann yon pakèt vòlè yo ye konprann konprann se pa vòlè yap defann se pòch yo vòlè sa yap defann fò sekirite yo te ye madanm lan pa byen fè se la pèp la avè yo pèp la avè yo. Palacio ki sòti kwè n di w nan komin Lewogàn ki rann li la l te nan seremoni omaj nan mize an e donk ki pran wout Okap Ayisyen e Okap ankò ki rekriye ankò byen ke pa t gen dlo pou esplike kisa donk Dabòn benefisye l pale de depite Hyppolite e di fanmi an kouraj donk y ap toujou kanpe bò kote l. Lòt sitwayen ki briye nan prezans li, se sitwayen sa tout moun rele, yo konnen l sou non Alaso, Alasòs, yon bagay de se jan. Men donk, misye fè prèv de yon kapwa inebranlab e ki kanpe devan blan yo. E si misye te gen bon lang angle a sou li, li t ap antre nan santiman mesye yo seryezman. Ann koute misye, ann gade misye. E atansyon, atansyon Mizyèl.